kòman w santi w lè w vin jwenn Jezi. Se yon delivrans ki san mezi. Nou te nan lemonn ap toupizi. Nou bliye si Jezi te fè on sakrifis. Pa janm bliye si san l te koule. San fason pou nou te jwenn libète. Se rezon sa k fè w dwe kesyone. Ki gran mezi ou bay si ou pa ta louwe? Ann louwe, ann louwe, ann adore, ann egzalte, ann renmen Bondye. Se sèl fason sa nou ka remèsye. Oh, oh, ann louwe, ann adore, ann egzalte, ann elve non li. Se sèl fason nou ka remèsye. Fòk nou remèsye l gras a san l ki koule. Tout peche nou yo. Ya, rès la ou mete sou kanè. Madanm, m pa ka fè sa sè m, m pa ka fè sa sè m, mesye a pa konnen, nou konnen m marye, mesye konn marye avè m. Ba w katon, lè w fin voye kòb bay pitit ou, rès kòb la ou mete l sou katon. Humm, sa byen vre wi. Wi, m ap fè sa. Ou sere pou timoun nan paske timoun sa pa pou li. Fò w fè enterè pou timoun sa. M ap fè sa vrèman wi. Si l te konn ba w kòb pou timoun nan, li pa t wè sa se te anyen, sa pa t pwoblèm, men li pa konn ba w kòb pou li. Kounye a, swa li nan met kòb ansanm avè l. Kounye a, e lòt timoun nan w gen deyò a. E vre, sa w di men e vre sè wi, e vre, sa w di men e vre. Fò w fè enterè pou timoun nan. Mwen di tou non pitit. Pitit pa l yo peye lekòl, li fè tout bagay, mwen pa m lan menm, e mwen menm pa m nan ap soufri. Enben, kounye a la, fè katon. Bondye fè mwen di travay. Kale je w. Bondye fè mwen di travay la pitit. Wi, kale je w. Ou met fanm nan fanm ou, kale je w. Kounye a pou fè katon. Tèt chaje. Bondye fè w te vin asè, mezanmi, wi, e vre. Riyas la sou 600 riyas la, kounye a fè 1000 riyas. Men katon. Oh, ben m fè kanè deja. Sa w di la bebe? Oh, oh, m gen kanè cheri, m fè kanè, m met kòb mwen sou kanè. Kòman w fè kanè ou met kòb la sou kanè a? Oh, oh, sa m t ap fè? Enben ou pa ka di m konsa ou fè kanè. Enben, sa w di la, ou nan blag cheri? Bon, ou t al fè kanè se mwen ki te dwe mennen w al fè kanè pa w gen fè kanè. Oh, m gentan fè kanè depi kèk jou. Kòman w fè kanè? Ou gen kont a bank kòmsi w al met kòb la sou bank ou? Wi, bon m gen katon tout sa. Ah, mwen se nan blag wi. Mwen pa nan blag la cheri, bon m pral montre w. Oh, oh. Mwen pa fè nan blag la bby. Ou te ka touye m nan kay la tou. Bon pou w al fè katon, m pa ka nan yon kay ansanm avè w kòmsi kounye a la pou n ap viv, kounye a la pou al fè katon, kounye a la pou gentan touche yon mwa travay, kounye a la. Kiyès sa k mouri nan pòt la? Oh, oh, sèvitè, kijan nèg ye? Kanmarad. Kòman nèg ye? Sa k ap fèt la? Nèg anfòm? Kòman nèg pase moman an la? Enben nou la e n ap kenbe. Tout bagay anfòm? Men wi. Ok, ok. Kijan fanmi yo ye? Bon, finalman fanmi yo trè byen. E madanm nan trè byen ak Jezi, timoun yo, yo pa fin twò mal. Yo anfòm. Daprè sa e pou bò kote w, kòman fanmi w yo ye? Monchè, tout bagay anfòm, gras a Dye. Tout bagay anfòm. Ok, ok. Gen lapli, ou pa pè lapli a? Monchè, ou konnen dèfwa lè w bezwen w oblije e pa pè lapli a. Vle di nou rive kote w la, m te fè yon ti parèt kote w, sa vle di ou konnen mwen avè w nou toujou pale, sa vle di gen kèk ti bagay kòmsi nou ta renmen pale antre nou, e sa vle di m te fè yon kout pye sou kote w, m p ap rete non paske nou tèlman prese la, e nou gen yon rankont jodi. Nou gen yon rankont epi nou tou parèt kote w la la. Jis pou nou pale yon ti bagay avè w, yon ti bagay serye, ou konprann. Epi kounye a fè m konfyans, fò gon, nan lavi fò gon moun fè konfyans. Sa vle di, sa m ta renmen mande w freo, si yon moun ta gen madanm, pa egzanp, ou ta gen yon fi ou marye avè l, men èske nou ta dwe nan afè pa? Èske nou ta dwe gen pa, pa egzanp, si nou gen 50 goud, 50 goud la kòmsi, se pa, èske se pa 50 goud nou n ta dwe ye? Pa egzanp, si nou ta gen 10 dola, èske 10 dola se pa pou nou de a l ta dwe? Èske nou ta nan separasyon, pran 10 dola, divize l, e sa a gen 5 dola, sa a gen 2 dola, oubyen kòm kòm? Non, monchè, sa vle di si w ap viv nan kay ansanm avèk yon moun ki se madanm ou, sitou si nou gen timoun ansanm, e tout bagay ki nan kay la se pou nou. Se nou pa gen pa ni pou mwen, ni pou ni pou lòt, ni pou lòt. Sa vle di sa e kòb lan e pou mwen, e pou ou. E konsa ta sipoze. Bò kote pa m, m pa konnen. Mwen se konsa. Finalman, se sa m ta wè l tou. Se sa m konprann. Men, pa egzanp, m gen madanm mwen, li fè yon plizyè tan m pa nan travay. Men dapre sa, lè m touche, m voye kòb la ann Ayiti pou timoun yo, epi nou peye bil, epi nou rete ti sa k gen an, m mete l sou kont mwen. Men, a vle di li pa t nan travay, li pa t menm fè kont a. A vle di zanmi pa m, lè m touche, nou fin peye bil, nou fin fè tout bagay, epi apre nou fin fè tout bagay la, epi ti rès ki rete, ou konnen, nou mete l sou kont la, a vle di m mete l sou kont mwen, a vle di men depi cheri a fin touche mwa travay li, li voye ladan Ayiti, epi li mete rès la sou kont li san ke m pa konnen, an absans ke m pa konnen, prezans mwen pa, endispensab, li mete sa sou katon li, li fè yon katon, li fè yon kont a bank san ke m pa t konnen, li tou mete kòb la sou li. Efektivman, mwen pa konnen. Koulye a, mwen tou rete. Epi, e jisteman, nou ret konsa, ou konprann. A vle di se konsa m ta, epi wè m vin esplike w dosye a. A vle di, piga w ta di lòt moun sa ankò non, piga w di lòt moun sa, men m wè sa se yon bagay ki jis li ye. Se yon bagay ki enjis paske finalman si w avè madanm nan, si nou gen yon bagay, li te dwe rete pou nou. Egzakteman. Antouka, li tou ale, li fè katon pa l, a vle di li nan separasyon avè m, pa di moun sa men kanbyenm, e nou wè se yon bagay ki pa ale byen. Non, li pa fè sans ditou paske an reyalite, si n ap viv nan kay nou gentan gen timoun sa yo, ou pa konprann non. Si nou gentan gen timoun sa yo, m panse ke sa pa ta sipoze nan nivo sa. Èske w konprann? Enben m pa p rete non, m prale. Enben, pa gen pwoblèm non, m pral mete w deyò. Ah, sista, Brezil pa ba moun goumen pou moun ret ladan. Anyen menm non. Tout bagay chè. Pitit, ti 1000 reyal si y ap peye w la ou pa ka fè anyen non. 1000 reyal la menm pa bon pou nou ditou. Pou n peye kay, pou n peye bil, e nou p ap gen anyen menm ki rete. Pa gen anyen menm non pitit, ou pa konn sa moun ap fè nan Brezil la non. Brezil pa bon ditou non. Pa bon non. Oh, gon moun k ap frape. Antre! An nou ye, n ap dòmi? Non, nou la wi, nou poze. E tèt chaje. Kman nou ye la? Nou pa pi mal e ou menm, ou ka chita la. Nou la, nou la, papa. M lage m nan mitan papa. Ou pa twò gwo nèg ou menm. Ki bò? Pa gen gwo nèg nan ba yo. Dat mwen pa wè w, sa k gen la? Ah, ki bò sa ou menm? Lapli, epi ou konnen kòman bagay yo ye nan moman. Anpil lapli, fredi. Pwoblèm. Tèt chaje. Nou ta pran lari, ou pa santi fredi a non? Non, nou pa t ap pran lari non, ou konnen nou fin benyen, nou poze. Nou ap bay ti blag nou. Enben, m tou antre nan blag la tou wi. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Tèt chaje. E, an pasan, se yon tripotay wi prèske m anvi bay la. E vre? Kounye a, e tou dènyeman, m gen yon patnè ki al lakay lan. E patnè k al lakay lan, se mari dam ki konn, kòmsi patnè ki toujou konn avè vès sou li, toujou al legliz la. Li gen yon ti madanm. Ti madanm. Wouj lan. Ti madanm. Ah, m wè de kiyès w ap pale. M wè de kiyès w ap pale. Epi, men, pa rapò jan misye ap pale, ta sanble vin gen yon ti diskisyon antre yo menm konsènan de bagay katon. E kisa n panse, èske si toutfwa yon moun, egzanp, ta vin gen madanm lakay ou dimwens ou gen mari w, èske li t ap yon pwoblèm ou dimwens pou ta nan, kòman m te ka di sa, gen afè pa w oubyen li menm li gen pa l, mwen menm tou m gen pa l, tandiske nou marye, nou lakay, n ap viv lakay ansanm, nou gen timoun, epi sa w tande a moun nan gen pa l, ou gen pa w, lòt la gen pa l. Èske ou panse li t ap fè sans konsa? Li pa ta sipoze konsa men sa depan de jan vi an ye, si yo byen viv. Depi nap byen viv afè mari m se pa m, pa m se pa mari, pa gen afè pa antre nou. Wi, pa gen afè pa. Se konsa m ta sipoze wè. Tou lè de moun yo dwe fè yon sèl. Ebyen, e bò isit la bagay yo pa konsa non. E dènyeman la, misye vin bò lakay lan. Mwen menm nan moman an la m kondane medam yo anpil. Rezon ki fè m kondane medam yo, ou pa ka di m si ou vin ou gen mari w lakay ou. Kounye a misye pa rapò jan misye ap esplike mwen, misye ta sanble madanm nan genlè pa t konn aktivite, se misye ki te konn aktivite twòp. Kounye a vre. Antouka, e sa vle di mwen menm mwen jis vin di nou sa, nou pa konprann. Pa rapò a jan m konnen misye konn ye nan lari ansanm avèk fi a, tout nan makèt, ou pa konprann non. Epi, koulye a mwen menm m oblije vin di sa, ou pa konprann. Men, m pa ta swete ni youn nan nou, egzanp pou nou ta pale sa ansanm avèk yon lòt zanmi, Non monchè, sa w fin di a sa rete antre nou. Wi, wi. Paske se zanmi w li ye, se ou l di sa, nou pa ta renmen sa sot deyò, ou pa konprann, sa rete antre nou. Epi tou, se yon konsèy m ap pote pou tout jèn ki ta vle antre nan relasyon, ki gen pou antre nan relasyon, E tout moun ki deja nan relasyon ki gen yon fwaye k ap mache, sa konsèy m te ka pote pou nou, si nou renmen pyebwa, fòk nou renmen donn nan. Pou fwaye nou byen mache, ni sa k ap antre, ni sa k deja nan relasyon. Nou renmen venn nan, nou renmen zo a tou. Mè wi, mè wi. Bon bagay. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E m panse ke m p ap rete tou non, m ap ale paske Ebyen, pa gen pwoblèm non, n ap rewè. Ebyen, n ap rewè ankò. Ebyen, mèsi pou vizit la. Malgre pa gen anyen. Non, nou pa gen anyen la non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Dakò. Pitit sa, kot sa mesye a vin di nou la? Mezanmi, gen moun ki tripotay vre wi mezanmi. Depase tripotay wi. Bon, si yon zanmi fin pale avèk li konsa, zanmi an di sa rete la, bon, fòk li vin di mezanmi. Antouka nou byen kontan. Antouka mwen m byen kontan wi, m byen konn zen an. Nou konn zen an sèm. Men jan moun sa yo ap viv lan pitit pat gen moun ki te panse sa pou yo. Mezanmi. Hey, tèt chaje sista. Antouka pa gen pwoblèm. Men antouka si w wè dam nan fèk atann. Li gen rezon wi, mesye an di. Mesye an li menm li sèlman voye pou pitit pa l, li pa voye pou pitit pa dam nan. Ki vle di e sa k fè bagay la vin nan sitiyasyon sa, men si mesye an te lache ba li pou l bay pitit pa l la yon bagay, pa t ap gen afè pa. Ou wè kòman bagay lan ye? Antouka sista mwen, m leve m ale wi. Ok cheri. Enben n ap pale. N ap pale. Wi sis.